Salut, salut, bonswa a tout moun ki pral gade videyo sa nan moman. Se avèk anpil tristès, lè m gade mesaj sa Fednaelle lage, ki vrèman, ki fè kè m kontan e ki fè m tris tou an menm tan. Ok? Paske Fednaelle reponn moun ki ap kritike l pou biznis li yo sajman. San l pa blese pèsòn. Si yon moun vle konprann li, w ap konprann. Bravo fanm fòt. Bravo fanm kouraj. E ou gen pou rive lwen cheri. Ok, ou gen pou rive lwen. Ok kòkòt, pa enkyete w de sa moun ap di. Pase anpil ayisyen renmen kritike. Ayisyen ou jwenn ki renmen sipòte san yo pa kritike an, ki renmen fè sa moun ap bon an li minim. Just pran fòs ou, pran kouraj ou, epi mache! Ok guys. Fednaelle François di, Bondye toujou beni moun ki kòmanse piti, depi lajan w kòmanse a pwòp. Tanpri fanatik fanmi mwen yo, fè m kado 2 minit nan tan nou, epi li sa. Nan lane 1963, Twa jèn lanse yon antrepriz livrezon de kay an kay nan yon vye Bogota ki tou manke pyès. Adrien Delcey, Larry Hilblond, Robert Lynn. Lè yo pran ti kal nan non yo tout, li vin ba yo sig ki se DHL. Oh, wow. 50 an apre, DHL posede 250 avyon, 32 000 machin, 530 000 airplane, e li gen reprezantan li prèske tout kote nan mond lan. Kòb ke konpayi a posede nan lane 2019 la, se te evalye a 65 milya de dola. Kòmanse kote w ye a, avèk sa w genyen. Piga w abandone. Oh, wow. Ou menm ki swete ede m grandi biznis la plis, toujou pase sipòte mwen sou sit Achte yon pwodui sou www.fednastore.com epi m ap livre w. Oh wow, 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 guys. Sa vrèman, vrèman montre yo. Gen mesaj toujou. Rete pou nou tande tout mesaj yo. Ok, sa vrèman montre w. Fednaelle François, li vle avanse, li gen kouraj pou li avanse, malgre tout dekourajman, malgre tout pale mal, malgre tout sa y ap fè de li ki mal, li toujou kenbe fòs li, kouraj li, e li pa bay moun move repons, li ba w repons an pwofesyonèl. Antouka, moun ki ap pale biznis Fednaelle yo mal, k ap ba l tout kalite non pote yo, m swete nou tande mesaj sa, m swete nou li pòs sa, ok? Epi n a wè kote repons lan ye. Nou kapab wè ki kote Fednaelle kanpe. Ok, nou pa bezwen pran tan nou pèdi tan nou n ap kritike atis lan paske se vanse l ap vanse pou pi devan. Ok, paske tout kòmanse pa janm fasil. Ok, tout moun konn sa, kòmanse pa janm fasil. E mwen menm nan zye pa m, m pa wè ki pwoblèm. Antanke yon moun ki fèk derape nan biznis, li pa t gen kay Ayiti, li jwenn espas la pou l fè yon biznis, li just pran espas la, li kreye biznis li. Pi devan, sa k pou di w, Fednaelle ka gen gwo building apre, li ka gen gwo konpayi li apre, ok, li ka gen gwo shop, pi gwo shop nan Ayiti a apre. Men se kòmanse a ki konte. Mwen swete nou Ayisyen aprann bay valè a sa k merite valè. Ok, aprann bay valè a sa k merite valè, paske lè moun nan ap fè efò, fòk nou aplodi l. Ok, pa dekouraje jèn ki vle fè efò pou yo avanse. Paske eta peyi Ayiti ye la, yon jèn ki pran lajan li depanse nan peyi sa, se paske l gen anpil fòs. Ok? La kote l ap di w, ou menm ki swete ede m, ok, m te li sa pou nou deja. Si w Ayiti, store a se Route des Frères, face Point Chauds, plus haut Djombala, pase ban m sipò w, m ap apresye sa anpil. Bòn semèn tout moun, ke Bondye beni nou. Ok. Se konsa atis lan ap pale pou li montre fristrasyon li, pou li degaje sa tout moun ap di sou li yo, k ap pale mal de biznis li a sou entènèt lan, k ap di Fednaelle pa fè anyen, ou Fednaelle fè yon depo siman. Admeton ke l te fè yon depo siman, se lajan k ap rantre. Depo siman, se tout malerèz ki ka fè yon depo siman. Alò sa se yon kritik. Sa se yon kritik ayisyen, mezanmi. Nou leve, nou konprann, nou konprann lavi non. Kilè nou youn ap sipòte lòt? Kilè nou youn ap sipòte lòt pou lavi nou chanje konplètman? Kilè n ap fè sa pou nou youn kenbe lòt ansanm pou nou avanse? Hein guys? Kilè sa ap posib? M ta renmen wè sa posib nan zye m. Pou m wè nou aprann sipòte ayisyen parèy nou. Ok. M ap di mèsi, mèsi a chak grenn moun ki gade videyo sa a, ki kite yon grenn like. Chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, m ap di w mèsi anpil. Ou p ap regrèt, ok? Nadou ap mande w kontinye abòne, rete konekte avèk chanèl la. Paske nou pral pote bagay pou ou guys. Ou p ap regrèt paske w te abòne avèk chanèl sa a. Pa twò lontan la, nou poko ka bay dat la, men gen yon feyton ki pral tonbe sou chanèl la la, ki se Manman Mare Vant, ok guys? Rete la, ret branche a Nadou, konekte avèk chanèl la pou pa pèdi tout sa n ap lage yo. Paske n ap travay pou ou, ok, n ap travay pou nou pote yon bon bagay pou ou. Ok, n ap mize nan wout men n ap bat pou nou pote yon bon nouvèl guys. Rete konekte avè m, ou p ap regrèt. Ok, e aprann sipòte Ayisyen parèy nou. Abòne avèk chanèl la. Priye pou Ayisyen parèy nou, priye pou Ayiti pou nou kapab chanje mantalite nou Ayisyen pou nou avanse ansanm.